Yon gwoup militè dominiken debake sou fwontyè a. Hum! Bagay yo konplike. Kisa yo vin fè? Ki desizyon ka pran bò kote otorite dominiken yo kont Ayiti? M pral eksplike. 4 milyon dola disparèt nan anbasad Ayiti a nan Washington, selon deklarasyon ansyen senatè Youri Latortue. Ou kwè Youri serye nan sa lap di a? Ou kwè se pa manti lap bay? Medam, matmwazèl e mesye, ebyen, anbasadè a pa rete nan silans li, li reponn senatè a. M pral eksplike w talè konsa. Chèche lavi detwi lavi. Yon manman 3 pitit pèdi yon pitit li, aprè l te fin pran desizyon pou l jete timoun yo nan yon rivyè, apre sa pou l lage tèt li an Repiblik Dominikèn. Kisa ki lakòz madanm nan t ap tante swiside tèt li ansanm avèk tout timoun yo? M pral eksplike. Pou premye janvye k ap vini la, tout bagay deja sou kontwòl selon deklarasyon minis defans lan. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, Premye minis Ariel Henry ap an chè e an zo premye janvye k ap vini la nan Gonayiv nan okazyon 218 tyèm anivèsè endepandans peyi Dayiti. Kòman preparasyon yo ye? Ebyen m pral ba w plis detay. Andedan bal la, yon ajan dcpj mete yon jenn gason anba kòd. Ki sa k pase? Jan ti pwovèb kreyòl la di, zafè ti nèg se mistè wi, m pral eksplike w. Mwen envite w rale chèz ou chita konfòtableman, Fouco Zanmi Enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi, m pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit, san retire e san mete. Bonjour, bonswa tout moun kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone e mèsi paske w pataje videyo a sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont maten an la. Kont sa a ki se te Kaptenn anba kabann. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se vaz. Ann pati krikrak pou nouvo kont ke nou genyen, abiye san sòti. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Medam, matmwazèl e mesye, jan ke m te anonse w, ebyen 4 milyon dola disparèt nan anbasad Ayiti a nan Washington. Lajan sa a ki se lajan paspò. Se ansyen senatè Youri Latortue ki fè deklarasyon sila aprè li te fin mennen yon envestigasyon. Kiyès k ap kwè nan koze Youri? Letènèl papa. Hey nou mele. Son moun ka kwè nan koze yo, ka kwè nan dosye yo, ka kwè nan pawòl Anèl, ou ka kwè nan pawòl Izo tou. Ala traka papa. Donk, selon li, 4 milyon dola sa soti nan divès anbasad ak konsila Ayiti ak nan lòt peyi. Lajan an disparèt. Selon deklarasyon ansyen senatè a, yon sitwayen ayisyen k ap viv aletranje ki bezwen yon paspò, Sitwayen aletranje soumèt an menm tan le formulaire de demande et l'argent. Konsila Ayiti a nan Miami k ap dirije pa Stéphane Jules voye fòmilè pou yon sòm de 700 mil dola ameriken. Li voye fòmilè yo, men lajan pa vini. Pou responsab AAA a, pratik detounman fon sa fèt nan divès konsila. Ey wi, e ti lajan ou la. Mon frè se sè byeneme gade yon peyi mesye. Mwen lè m di nou dèfwa nèg yo konn ap fè de kòmantè, denonse kèk bagay, se vòlò k ap denonse vòlò. Sa pa k je lavi sa o. Bon, bagay yo konplike. Medam, matmwazèl e mesye, Youri akize responsab anbasad Ayiti nan Washington nan paske li aksepte resevwa demand paspò yo san transfè lajan an nan ka sa anbasad yo pwodui livrè paspò yo san lajan. Ansyen senatè a deklare lajan paspò yo se yon taks ki dwe ale nan trezò piblik dirèk anbasad yo pa gen dwa itilize lajan sa a. Kontwòl nou pa genyen wi baz. Kontwòl li pa genyen wi. Eyy poko janm konn nèg pa bò isit. Depi yo pa gen kontwòl yon bagay yo prè pou yo denonse. Pou yo gen kontwòl li tout kwit. Ou pa wè Moïse Jean Charles, ou wè l fè bri, ou pa wè André Michel, ou wè l fè bri. Non, tout moun silans paske yo gen kontwòl pouvwa. Yo gen kontwòl kòman lajan ap antre, kòman lajan ap soti. E sa k fè yo fè silans. Adje lavi sa. Lè m di w gen nèg ki di y ap batay pou peyi, m gade yo, m gad peyi a. M gade batay yo a. Bon, lè yon nèg di w l ap batay pou peyi, epi l ap mache ak pil zam simaye tout lasent jounen tout kote. L ap pran lajan nan men chen, nan men chat, epi l ap batay pou peyi. Bon, kont kiyès w ap batay la? Kont kiyès w ap batay? Kont ki peyi? Adje lavi sa o. Epi tout jounen frè e sè byeneme w ap gade figi yo byen di. Yo fè je yo tè pwa tè mayi. Dèfwa gen k fè figi yo tankou moso bobori yo bliye sou tab machanba. Y ap di w mezanmi nou bezwen akò, yon akò, an, yon akò ki pou retire peyi, yon akò global. What the heck? Akò global, akò sesi, akò sela. Donk w ap tande lòt ti chen panzi ak tande konsa, ebyen, wi li t ap batay pou yon konsansis, enben kounye a, men li nan apeze. Li di w non! Pou nou jwenn konsansis la, fò n pran ti apeze avan. Ala traka pou lave kay tè papa! Medam, matmwazèl e mesye, Youri kontinye pou l di, an 2019, Edmond Bochi te mande a anbasad Ayiti a nan Washington pou l itilize lajan paspò yo te peye pou te peye lòbiyis, kòb sa a ki te evalye a 121 mil dola ameriken. Rapidman, anbasadè a deklare nan yon tweet, li pote demanti fòmèl sou rimè ki di 4 milyon dola disparèt nan kès anbasad la. Pa t gen okenn odit ki te fèt, kijan yon moun ka di men ki montan ki disparèt? Mande l, mande l, li ka anndan w pa janm konnen. Li ka anndan! Tèl lajan disparèt epi potko gen odit ki te fèt, se sa anbasadè. Hey! Ala traka pou lave kay tè papa. Anbasad la rekonèt gen kèk anbasad ak konsila ki genyen dèt ki poko voye ni fòmilè paspò ni lajan. Donk, mèsi anpil, dosye 4 milyon dola, sa se pawòl Youri envante. Selon deklarasyon anbasadè Bocchit. Medam, matmwazèl e mesye, jan ke m te anonse w, ebyen yon ajan dcpj mete yon sitwayen anba kòd. Ebyen, yè swa, djaz Nu Look la t ap jwe nan otèl Randevou, yon endividi ki rele Tassy Marc Hérode ki genyen 43 lane, aprè yon ouvè bouch li te genyen nan bal la, li rale zam li. Li ouvè katouch sou plizyè moun ki te andedan foul la. 2 moun viktim, yon demwazèl ki rele Fedline Beaubien ansanm avk ki genyen 23 lane ak yon jenn gason ki rele Pierre Pierson ki genyen 25 lane. Se 2 moun sa yo ki blese ak katouch yèswa nan sware New Look la. Pèp Pòdepè a ansanm avèk fanmi ti dam nan ki te pran katouch la te soti pou mete men sou Ewod, nèg sa ki fè aksyon sa, yo t ap kadav li depi yèswa nan bal la. Men, bon chans pou li, te genyen yon polisye ki se yon ajan dcpj ki rele Marco oubyen Mechandou, yo konnen l sou non sa, ki te an sivil, ki te chita nan vip a pa t ezite desann anba a, trase kèk kata, dezame mesye a e minote l e li remèt li nan komisarya pou fè swit legal. Donk frè e sè byeneme, bagay yo konplike. Bon kounye a la menm nan ti bal mezanmi zam ap rale, katouch ap pete. Bon dènyeman la gade son atis fè fout on lòt on souflèt. Kèch! Ti souflèt, ti kalòt, ti kalòt. You understand? Donk, kounye a la, men fanatik kounye a, bouch pale, sa w tande a, rale zam tire. Men kounye a la bagay la vin pi konplike. Ase kounye a la se sof ti bal yo nou te genyen petèt nou te ka al defoule nou. Men kounye a la zam ap rale ladan, bal ap tire. Bagay yo konplike nan peyi Dayiti. Jan ke n te anonse w, yon manman tante swiside tèt li ansanm avèk 3 pitit li k ap viv an Repiblik Dominikèn. Dam sa ki santi lavi a twò di pou li se yon Ayisyèn ki gen 3 timoun, premye a ki genyen 12 an, yon tifi, dezyèm nan ki genyen 2 zan e twazyèm nan ki genyen yon mwa. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen sa k pase akoz de sitiyasyon ekonomik, dam nan deside touye ni tou le 3 timoun yo apre sa pou l touye tèt li tou. Donk, premye timoun nan ki sa k fè l mouri, se paske li fin ba l on kou nan tèt epi l voye l nan dlo a. Donk lòt 2 yo, li lage yo men bon chans, otorite dominikèn yo te gentan aji vit, yo arive sove 2 sa ki pi piti yo men malerezman pi gran mouri e dam sa aktyèlman la li anba kòd paske se vre ke sitiyasyon an difisil men ou fin fè 3 timoun met sou latè konsa ou touye yo apre sa pou lage tèt ou pou touye tèt ou tou bagay la konplike donk medam matmwazèl e mesye se chak jou move nouvèl ap antre lakay bon franchman map poze tèt mwen kesyon kilè yon bon nouvèl ap ateri nan peyi dayiti. Ensolit nou pou jounen jodi a, ayayay gen Bondye, jan nap gade ti videyo sa, ann swiv. Priye chak jou e ou va gari. Bat men non mezanmi. Bon travay sa. Men tout timoun. Jezi renmen tout timoun. One, two, three. Jezi renmen tout timoun yo. Tout timoun yo sou tè a. Pou ki jounen nwa e blan Jezi. Jezi renmen tout timoun yo sou tè a. Lakwa devan je m, lemonn dèyè. Lakwa devan je m, lemonn dèyè. Lakwa devan je m, mwen pa tounen, mwen pa tounen. Si m vle ale, se toujou m ap swiv li. Si m vle ale, toujou m ap swiv li. Si m vle ale, toujou m ap swiv li. Mwen pa tounen, mwen pa tounen. Gen koze wi. Mwen se sòlda Jezi. Mwen se sòlda Jezi. Menm si mwen ta abiye an kaki, pote yon revòlvè, tire fizi w anlè, menm si mwen ta gouvène ame a, mwen se sòlda Jezi. Amen. Se sa. Hey! Rete! Bon ki koze! Adje lavi sa! Ay moun ki fè timoun yo pran Jezi pou fado a. Ay moun sa yo ki konn fè timoun kite legliz la. Ala traka pou lave kay tè. Frè e sè byeneme, m sonje m te nan klas an kantin. Lè sa m te gen 6 ou 7 an. M te veye, m te toujou vivan. Epi gon lè, gon frè yo voye vin preche nan klas anfantin. Epi frè a t ap preche sou Abraram, lafwa d'Abraram, frè e sè. Ebyen nou konnen Sara li menm, li te gen 90 an, li potko janm ka fè pitit. E Bondye te pwomèt y ap fè yon gran fanmi. Epi gon jou swa, Bondye rele Abraram, Epi l di, voye je w nan syèl la. Li di, ki valè etwal ou a kontwole? Li di, o, Seyè, mwen menm, kòman m pral fè kontwole tout etwal sa yo? Ebyen, Bondye te di l, menm jan w wè etwal yo anpil konsa, se konsa pral gen anpil pitit pitit sou latè. Ebyen, frè e sè byeneme, a 90 an, lè Sara vin tonbe ansent, bagay la pa t osi fasil, paske li te panse espwa te fini. Se sa k fè l te gen yon sèvant lakay li, li te di mari l, ou mèt kouche sèvant lan, fè yon pitit. Paske nan laj m ye a, m deja wè, m p ap fè pitit ankò. Ebyen, frè e sè byeneme, frè sa a ki te deside preche jou sa a sou desandan d'Abraram. Frè ap eksplike nou kòman pou n fè Bondye konfyans lèzanfan. Amèn. Epi lè frè a rive yon kote, l ap pale nou de lè desandan d'Abraram. Epi l di, men youn nan bagay ki vin pase, pa bliye, nan tan pase yo, Lèzòm te pi pre Bondye. Jounen jodi a, gade sa k ap pase dan lemonn, moun ap tiye moun, gen gè, etsetera. Donk, desandan Abraram yo vin redui. Se sa k fè nou menm, lè nou lekòl, lè y ap fè ijyèn ansanm avèk nou, yo di n rete 32 dan, men Abraram te gen desandan. Fè wèt debi deba deblo. Eyy! Ou konnen yon timoun, ou pa ka demanti granmoun. Abraram te genyen desandan. Les descendants d'Abraham. Les descendants d'Abraham. Mezanmi, ki gwosè bouch Abraham ye? Ou konn gen 32 bagay yo twòp pou ou. Gen de moun wè yo monte konsa. An sa m di w la? Dan yo monte menm jan opozisyon a pouvwa ak gang yo. Konsa. Yo ye nan bouch moun nan. Epi kounye a la, pou frè a di nou les descendants d'Abraham. Lè frè a fin di n desandan d'Abraham, donk se paske lèzòm fin fè twòp peche nan zye Bondye ki fè nou vin rete a 32 dan. Lè m rive lakay, m di, Manman! Li di m sa w genyen? M di, Abraham se desandan l te genyen wi. Manman m di, kote w jwenn koze sa? Ou toujou ap eksplike anpe bagay tèt anba. M di, kòman sa manman? E frè entèl wi k di jodi a Abraham te gen desandan, se paske lèzòm peche, li di nou konsa fi ap kouche a fi. M di, kòman fi kouche a fi? Gason ap kouche a gason. M di, kòman sa? Èske se nan kabann nan yo monte epi yo kouche ansanm? Èske se konsa? Epi manman m di, lè w gran m a esplike w. M di, pokipe sa! E 32 dan moun genyen. Kounye a manman m k ap esplike m, les descendants d'Abraham, sa vle di se pitit pitit Abraham yo, nou se desandan d'Abraham. M di, ah, ok, men e pa sa frè a te di non, l te di Abraham te gen desandan, se tèlman nou peche ki fè n ret a 32 dan. Ebyen frè e sè byeneme, pa mete moun sa yo. Lè moun ap fè kil pou timoun ou, ebyen, gade madanm nan, menm bote a fè l mal. Eyy! Ala traka pou lave kay tè papa. Nou nan lesklavaj tout kote frè e sè byeneme. Timoun yo nan lesklavaj. Granmoun yo nan lesklavaj. Bon, m ap gade yon videyo kote yon pè, chak fidèl ki parèt, wach! L ap bat fidèl yo. L ap bat fidèl yo pou yo priye pi vit pou Jezi ka vini. Ala traka papa. Bon, m ap vin a videyo a pou nou, nou mèt fon ti tan. Chay sot sou tèt li tonbe sou zepòl. Medam, matmwazèl e mesye, minis defans lan k ap defann pouvwa a, wè sa m di w la, ki rele Enold Joseph, yè lendi a te mete pye l atè e antre nan komin Gonayiv, Site de Lendepandans. Nan kad preparasyon 218 tyèm anivèsè endepandans peyi Dayiti. Selon deklarasyon l, li di, Mwen, youn nan òganizatè ki kòdone avèk rès gouvènman an pou pèmèt minis la antre Gonayiv, gade non, stang gen t ap prepare. Li fè konnen tou nan medya nan Gonayiv, 3 fwa yo te fòse prezidan Jovenel Moïse depoze jèb flè, fè diskou a nan Mupana, tandike prezidan li menm li te gen volonte nòmalman pou l te desann Gonayiv paske Jovenel Moïse se nèg ki pa t pè chay, men se te akoz e opozisyon fawouch li te genyen ki te lakòz e tradisyon sa, jan l ta sipoze fèt, li pa t arive fèt. Ebyen, Premye Minis Ariel Henry gentan mete tout bagay sou kontwòl, lame Dayiti, lapolis, gade non ou ka wè di premye janvye, ou soti depi bò palè nasyonal pou jiskaske w rive Gonayiv w ap wè lapolis. Pa enkyete, pa gen bandi sou wout la. Tout bagay deja sou kontwòl pou ke 218 tyèm anivèsè endepandans peyi Dayiti a k ap fèt nan Gonayiv ka pase trè trè byen. Pandan moman sa m ap di w, moun pa sispann mouri nan Matisan depi plis pase 6 mwa. Donk yè, gade sa ki pase ankò frè e sè byeneme. E demwazèl sa a ki pèdi lavi l la, se jodi a l ta pral marye. Ay, bagay la tris, bagay la konplike. Jodi a demwazèl sa a ta pral marye. Ebyen, se soti li soti al achte kèk bagay pou plis preparasyon, epi sa w tande a, men kòman l al pèdi lavi l. O Bondye, kisa mesye yo ap di, kisa yo ap fè? E jiska prezan nou kapab wè, pa gen okenn otorite ki pale ni pran yon desizyon sou sa k ap pase. E raple nou byen, medam, matmwazèl e mesye, depi 6 mwa sa, bandi nan zòn sila pa sispann vide moun atè, pa janm gon òganizasyon dwa moun ki soti yon rapò pou di men kantite moun ki pèdi lavi yo, se tout jounen kochon ap manje moun anba. Bon, siman Izo, Ti Lapli, pitit Pyè Esperans a Marie Yolène Gilles. Paske m pa janm wè yo soti rapò sou yo. Non, sou sa k ap pase Matisan, m pa wè gen rapò k soti. Paske lè se te kou pa Babekyou a, jous nan Loni ou te pote rapò a. E frè e sè byeneme, raple nou sa k te pase 12 mas ane pase a. Lè mesye sa yo te manje yon ekip polisye anndan, w ap gade Pierre Espérance tankou moun ki sot fè lanmou a bandi yo, k ap di w, gang yo, mesye remèt zam yo, remèt cha. Remèt kò polisye yo pou fanmi yo pa Men se kwa istwa? Kochon k ap manje moun, pitit gason nou yo ye. Ou pa janm wè gon rapò ki soti ki di men kisa mesye sa yo ap fè anba. Tandike lè tou pa Babekyou a, gade non te mache tout kote. Kisa k fè w pa ka mache pou di men sa k ap pase? Ebyen, ou tou wè se gang yo ki gen menm bòs ansanm a Pierre Espérance. Yon bagay ki osi senp frè e sè byeneme. Franchman, mwen pa konn kilè kretyen vivan ap sispann tonbe anba bal nan peyi Dayiti. E kesyon m ap poze, èske lapolis ap tann popilasyon fon soulèvman jeneral, lè sa pou yo resi deside? Paske frè e sè byeneme, jan bagay la vin kwense la, jan mesye yo te anonse nou, o wi imedyatman Jovenel ale yo ap met sekirite, bon bagay la vin pi konplike toujou. Chay sot sou tèt li tonbe sou zepòl pandan gang yo ap fè lalwa nan peyi Dayiti, Abinader li menm l ap prepare li. Ankò yon lòt fwa, yon bann militè dominiken debake sou fwontyè a, nan gwoup militè sa yo genyen minis defans Repiblik Dominikèn nan, divès teknisyen akonpanye avèk divès enjenyè. Raple nou nan jou ki te sot pase yo la, ebyen, Prezidan Repiblik Dominikèn nan te deja pran desizyon pou ke li monte yon gwo miray soti depi Pèdenal pou jiska Elias Piña pou ke li kapab pwoteje moun li yo, pwoteje nasyon li yo pou gang nan peyi Dayiti pa vin antre pou vin pouri timoun yo nan men. A el konnen nou, yon pakèt ti pouriti nou ye, donk l ap monte yon miray pou l kapab mete kontwòl, mete sekirite, pou nou pa sot kote n soti pou n ap vin gaspiye, wè sa m di w la, vin fè timoun yo vin gang, ti vòlè, li pa dakò pou ti Ayisyen ap vin jwe ansanm avèk ti Dominiken, paske l konnen nou imedyatman lakay nou tèt anba n fin kreye dezòd nou, apre sa kou n bezwen pran repo pou nou vin la. Donk nan vini, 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 n ap vin avèk ti mès, ti vòlè, ti visye, ti grangou etsetera, sa w tande a nou pral pouri timoun nou yo pou li. Ebyen frè e sè byeneme, ankò yon lòt fwa, yon gwoup militè dominiken debake pou pran kontwòl fwontyè yo e kontinye konstriksyon ki te deja fèt e twoup sa ki t ap dirije pa kolonèl Aquino. Medam, matmwazèl e mesye, byenvini nan Ayiti la repiblik dè koken, sof vòlè k ap rete. Ebyen, nan 2 tweet, avoka militan yo, Mèt André Michel, avoka Fantom 509, you understand me, deklare, sa k pase nan Matisan, kote kriminèl ap asasinen frè n ak sè n yo, montre feblès Leta. André Michel genlè bliye se militè. Ala traka papa. Leta sa a ki pa kapab pwoteje popilasyon an, bagay sa a yo se konsekans 10 lane phtk, matelis, jovenelis yo yo fè sou pouvwa a. Gouvènman an ak pnh la dwe pran responsabilite yo, Leta pa dwe fè bèk atè. Kontwòl sa gang yo genyen nan katye popilè yo mete toutouni feblès pnh la, se bilan phtk. Ayiti bezwen yon gran minis enteryè pou stope emoraji sa. Ki entansyon w? Voye Litz kite l ale? Non. SDP sa k pase w la? Kounye a Moïse Jean Charles ou bezwen atake? Ala traka pou lave kay tè vòlò k ap denonse vòlò. Frè e sè byeneme, gen bagay m vle fè w konprann. André Michel, mwen franchman frè e sè byeneme, gen de moun w ap gade, gen de deklarasyon moun ap fè, w ap poze tèt ou kesyon, èske se pa t de fanm ki te chita k te fè l? Sensèman, moun sa yo tou yo enplike nan ensekirite sa k ap ravaje peyi a aktyèlman la. Raple nou byen, nèg sa yo kanpe yo fè 3 mwa bak. Moun grangou, moun nan mizè. Mwen raple m gon mesye ki te vini nan maten deba yon lè, l ap eksplike. S on moun ki fè l kado 30 dola nan katye popilè l te soti. Mesye a vini l ap kriye deran dlo deran larim. Li di s on moun ki fè l kado 30 dola. L achte 2 espageti pou 100 goud, epi rès la l achte ti epis a chabon pou l fè yon ti manje pou l bay timoun yo. Gon lòt ki pi grangou pase l, ki pi pa ka kenbe pase l, li pase l vòlè chodyè espageti a, frèzesè. Vòlè l vòlè chodyè espageti a, lè l rive l ap eksplike sa, li di l konn ki moun ki pran chodyè espageti a. Men, li pa ka denonse l, li pa ka site non l. Paske si l site non l, li pa gon lòt kote l pral rete. Paske si moun nan ka vini l leve chodyè a l al avè l, ebyen pwochèn fwa si l denonse l, li ka ba li pwazon l touye l. Donk, mesye sa yo tèlman fè peyi a mal, mesye sa yo rann lajan pa rantre nan peyi a. E non sèlman sa tou, se yo menm ki pral kreye Fantom 509. Lè yo wè tout inisyativ yo pran pou jete Jovenel, Jovenel pa janm ale. Ebyen, yo pral kreye Fantom 509, yo pral kòmanse fòme de gwoup gang anndan peyi a. Donk, mesye sa yo imedyatman ou tande yo di w Fantom 509 nan lari w, ou lage pye w. Pase depi yo kwaze avè w, ou gen ti machin ou, yo boule machin nan, yo bat ou, etsetera. Donk, se menm yo menm nan ki kreye gwoup gang sa. E raple nou ki desizyon anbasad amerikèn te pran kont mesye sa yo. Jounen jodi a w ap di gang phtk, ou fè pati de phtk tou. Jounen jodi a kiyès ki pèmèt ou w ap dòmi nan otèl, se ti gwòg k ap bwè. Ane pase kisa w te di, malerèz pa nan fèt, malere pa nan fèt. Jounen jodi a kisa k pase, se ti gwòg, se ti pwogram, se ti santorini etsetera e li w ap, e konsa w ap enjoy. Men non mezanmi, fò n manyen kite sanwont nan peyi sa. Donk, ou menm ankò k ap pale de ensekirite, tandike Nènèl Cassy ki se boul grenn w, n ap manje nan menm plat ansanm, n ap fè lanmou ansanm. Dosye asasina konsil la nan Dèlma 42 a, jiskaprezan l pa ka bay eksplikasyon sou li. L ap di w o wi, lòt te pran bal nan figi, kout kouto, vit te tonbe etc. Nad marinad. Poukisa gwo towo sa k bò kote w la ki enplike nan kidnapin ou pa fè arete l tou? Bann sanginè, bann san konsyans. Adje lavi sa o frè e sè byeneme. Men moun n ap pran pou moun nan peyi. Men moun n ap swiv yo. Yo menm tou, yo enplike nan mete peyi a nan sitiyasyon l ye la. Yo menm tou, gade non, yo bay gang yo jarèt paske a chak fwa lapolis al fon operasyon, yo la pou destabilize, pou demoralize moun k al fè operasyon. Anyen yo pa pral regle. Anyen. Epi sa w tande a, menm yo menm ankò gentan pase pa anba, pa la gang di men kisa k ap pase, men kisa, men kisa pou fè. E menm yo menm nan ankò, jounen jodi a kisa k pase? Apa w gen DG lapolis ou nan men w. Te kwè w te di imedyatman Jovenel ale, n ap mete sekirite. Jounen jodi a pa vin fè wont sèvi kòlè, bwè lèt ou. Bwè lèt ou anpè frè! Bwè ti gwòg ou dòmi nan otèl, e fè ti krèy ou anpè, pa vin enmède zòrèy moun. Adje lavi sa o. Donk, jounen jodi a tounen ankò ap vin kodase nan zòrèy moun. Non, nou pa pran sa nan men frè. Donk, ou fin jwenn lèt ou, bouch ou plen, rete nan blòk ou. Donk, nou menm pèp ayisyen, ou menm ki se jèn gason ki t ap koute moun sa yo ki t ap di w ret dè barikad se avni w nan, jounen jodi a, di m èske w ansanm avè yo nan otèl, èske w gen ministè tou? Antouka, medam, matmwazèl e mesye, bagay yo ekstrèmeman konplike. Donk, gon seri de moun k ap di w se entèl ki fè, se entèl ki fè. Gon seri de moun ki di y ap mennen batay pou peyi. Franchman, si omwen yon maten w te leve w te jwenn yo a yon bale nan men yo, yo t ap pwòpte devan kay kote yo dòmi an, ou ta wè gen espwa. Men se yon seri de moun ki chita la boule sal peyi a, met fatra ladan, a yon pakèt fatra yo ye tou, met fatra nan peyi a, anyen yo p ap fè paske lè mesye sa yo soti boule pil kawotchou, kraze bagay moun, destabilize peyi a, bay pwoblèm, fè manti etsetera, kreye gang, bay zam, fè yon pakèt vye bagay nan peyi a, jounen jodi a kounye a la ou nan wayòm ou epi kounye a w ap fawouche sa ki nan katye popilè. Antouka frè e sè byeneme, bagay. bagay yo pa piti non. Byenvini nan Ayiti, peyi espesyal. Oh, Ayiti espesyal, frè e sè byeneme. Si w wè m pa pale franse. Hey! Si w wè m mal pou akòde tan yo, la concordance des temps, frè e sè byeneme. Si w wè m pa kapab, men pwofesè k fè m sa. Men ni, men moun k ap edike timoun nou yo. Ann swiv videyo.